tankou se lavi ki gen rezon. Tout sa w eseye pa janm mache. Alafen, m oblije ba l vag. Pitit, se mwen pou ta di w. Se pa de bèl rèv m pa t genyen. Se pa de bèl pwojè, bèl plan m pa t fè. Men, anyen pa mache. Lè w ap viv nan yon peyi tankou Sendomeng ou ilegal, ou pa ka aprann anyen ankò. Ou pa ka al lekòl. Men, m santi m vle dekouraje. M santi m vle bay vag ak bagay sa. Dakò. Men pa sa ki anpeche w rive. Li anpeche w. Menm si w ta wè tout sa w fè pa mache. Menm si w ta wè anyen ou fè pa pote rezilta pou ou. Tande sa ke m ap di w. Ou gen valè douvan Bondye. Ou enpòtan pou Bondye. Je Bondye sou ou, pa dekouraje tande. Paske Bondye pa bliye okenn moun ki nan soufrans. Ban m di w, èske w pa konnen se desizyon w pran ki mete w nan sitiyasyon w ap viv la? Se desizyon ou pran yo, ou pa t dwe pran yo, ki fè w ap viv nan eta w ap viv la. Wa degaje w tande. Ebyen, sa w di a ka sa vre wi. Non, pa di sa. Nou tout fè erè. Nou tout ka tonbe. Men, sa pa di Bondye abandone nou pou sa. Paske, Bondye di nan pawòl li nan Lamantasyon chapitre 3, Senyè a p ap janm sispann renmen nou, l ap gen pitye pou nou. Jodi a, nan sa w ye a, Bondye ka gen pitye pou ou. M dakò ak sèvant lan wi, pafwa sa nou rele erè a, Bondye menm li rele l potansyèl. Samantha, Samantha. Wi Senyè. Ou santi w kraze. Wi Senyè. Ou santi w imilye. Wi Senyè. Ou santi w abandone. Wi Senyè. Mwen vle w aprann sa. Nan tout sa w ap viv la, se mwen menm, se nan men m ke w ye. Oh Senyè, si se nan men w mwen ye, poukisa lavi m eta sa? Poukisa tout sa m fè pa mache? Poukisa m ap pase tout move moman lucha sa? Senyè, m santi m pa kapab ankò. Lè m kraze ajil la, se pa pou m voye l jete. Se pou m repare l, se pou m refè l, se pou m ba l yon pi bèl fòm. Oh Senyè, mwen mande w padon paske m rantre nan konvèsasyon w avèk pitit ou m pa t dwe rantre. Mwen padone w. Epi, aprann sa, pa janm antre lè se mwen menm k ap trete pitit mwen. Yes. Bondye repare menm sa ki kraze. Wouy! Senyè! Sa vle di, istwa m nan poko fini? Non. Mwen poko fini avè w e m p ap fini avè w. Tout sa w ap viv yo, se pre. Tout sa w ap viv yo, se preparasyon m ap fè pou m depoze w kote m pral avè w la. Oh! Mèsi, Senyè. M kontan paske m gen yon nouvèl espwa ankò, paske Bondye nan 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 bak mwen, anyen p ap rive m ankò. Ah bon? Sa pafwa nou rele kraze a, Bondye rele l repare. Sa nou menm nou rele kanpe a, Bondye rele l avanse. Jèn fi, jèn gason, madan marye, mesye marye, menm lè w ta wè wout la difisil, ou kriye maten, ou kriye aswè, pyesonn pa pote w sekou, pa dekouraje, rete sou jenou, rete nan pèseverans, paske Bondye pa konn gaspiye pitit li. Poko janm gon moun ki pran desizyon. desizyon epi pou lavi w fini mal. Pa dekouraje, Bondye gon pou repare menm sa ki kraze. Alèz pou goumen e konbat kont pi vye malè, men prefere fè tanp Bondye a tounen yon savann. Andan l. Lajalouzi. Kote se Sentespri ki ta dwe ap domine, men kounye l, paske n pa vle kite l gide n. A wi, n ap chante sove Jezi se dezi, pandan n gen tout vye dezi. Dezi mond lan fini pa atire nou, pandan se nou ki ta dwe atire l. Nou genlè pa wè tan an fini. Olye pou n ap chache prezans Bondye, chache fè volonte l, nou viv yon fason pou n fè kòlè Bondye tonbe sou nou. A wi, twòp trèt anndan legliz, legliz Bondye a chaje blofè ak betizè, legliz gen twòp ipokrizi, lang nou sèvi kòm ipokrizi, moun sa sa detwi anpil moun. Yo di de nos jours pa aplike 2 Korentyen 5, 17 nan lavi yo, ki di, si quelqu'un est en Christ, Il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Frè m, sè m, li lè li tan pou n fè nou wè nou se yon lòt moun an Kris. Ann sispann jije youn lòt. Ann sispann kouri youn sou lòt. Ann chache pou sove pri dè nanm anndan legliz. Nou genlè pa wè jou yo move. Olye pou n chache prezans Bondye, nou kite plezi mond sa pran tèt nou. Pastè pa kouri dèyè nanm ankò, yo plis kouri dèyè ofrann avèk dim. Dim! Kilè sa sispann? Jenn fi, jenn gason, ann sispann pase tan nan gad seri, ann sispann pèdi tan sou rezo sosyal ap gade, ap pèdi tan ap fè zen. Ann ofri Kris yon seri de bagay jodi a. Ann ofri adorasyon! Ti dam misyonè, ann sispann fè ti pil gwo pil, ann priye pou lajenès, ann fè travay Bondye a zanmi nou. Levanjil Kris la, se renmen youn ak lòt. Anvan ti krik ti krak. Se zen pete anndan legliz. Ann sispann ak sa nou konn fè ki pa nan volonte Bondye. Ann sispann met moun deyò legliz ak konpòteman nou. Ann sispann pale bagay k ap mennen moun nan syèl. Ehe! Gen bagay mwen anndan legliz menm mwen m pa ka kwè l. Kisa? Bagay si se pa mwen ki dirije moun pa beni an sa dwe. Sispann! Bagay si se pa mwen anplwaye yo sa dwe. Sispann! Bagay si pa respekte mari yo sa dwe. Sispann! Sispann! Jezi anmwe! Oh là là, c'était waouh! Waouh, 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 waouh!